Bondye li ye. E sa fè m ap ankouraje w, mèt chita à la gloire de Dieu. M ap ankouraje w ke mwason lan dimanch gen kat aspè. Yon aspè pèsonèl. Mwason lan dimanch. Yon aspè, sa m di w li ye, pèsonèl. Se ou k konn sa Bondye fè pou ou. Yon aspè esepsyonèl. Ou pa ka fè nenpòt grimas nan figi Bondye. Se pa sa m di a, nou pa dakò? Yon aspè relasyonèl. Fò w gen relasyon ak Bondye. Konbyen moun ki dakò? Si w bezwen konn yon moun, fò w gen relasyon avè l. Fò w patnè l, fò w zanmi l. Menm jan Abraram te zanmi l. Li pral detwi Sodòm e Gomò, li di, eh! Relasyon m ak Abraram, m pa ka pase inapèsi. Fò m al kot Abraram. Leve men w anlè, di, béni soit l'Éternel. Epi ou pral bezwen yon aspè jenerasyonèl. Gen bagay w ap plante nan mwason an, se pou pitit, pitit, pitit ou. Konbyen moun ki dakò ak sa? Nou genlè pa fè pwovizyon pou timoun yo. Nan tan sa, se pou nou kite yon palesi pou yo. Yon palesi de levanjil. Ki va fè timoun yo grandi dans la crainte de Dieu. E timoun jodi a, se yo k legliz demen an. Si nou vle reponn, reponn. Sa fè nou bezwen ba yon fòmasyon adekwat. Lapè Bondye avè w. Bèl bagay lè w chita wè pitit ou ap preche. Ou chita wè pitit ou ap anseye. Apa nou pa reponn mwen. Lè w chita wè pitit ou ap jwe mizik. Pou le syèl. Leve de men w anlè non moun ki pa vle lage timoun yo nan de ministè a. Lapè Bondye avè w. M di w depi lè timoun mwen yo kite Ayiti m demanbre. Oh, m pèdi, m pèdi. M gen dènyè pitit fi m nan, papa. Lè w tande m fin prete tout bagay, m fin fè fèt, e li pou pran pikòp mwen, li remèt tout. Li di, papa, m konnen w pa kapab ankò. Men m pèdi l, wi. Papa, Bondye avè l, epi l vin isi, li di l bezwen ministè pou l travay. Li bezwen yon kote pou l evre. Sa se gras. Konbyen moun ki konprann sa se gras? Chak fwa ou wè pitit ou ap fè yon bagay nan legliz, bat men w tande. M ap pale avèk pwotestan ki gon ti jan enteresan. Chak fwa ou ta wè le syèl anplwaye pitit ou. Chak fwa ou pral dòmi se mèsi wi. Nou pa menm reponn mwen menm, zafè nou. Leve men w anlè. Yè swa m te di legliz de Dieu Silver Spring gon bòn nouvèl pou li. Bondye di w pa kriye mache. Lapè Bondye avè w. Men aswè a nou pral wè karakteristik mach la. Si w ap mache fò w konn kòman w ap mache. Nou pral wè karakteristik mach la e petèt k ap fini jis dimanch. Premyèman, nan rechèch mwen nan Romen chapitre 6 le vèsè 4, li di, nous avons donc été ensevelis avec lui dans la mort par le baptême, afin que comme Christ est ressuscité d'entre les morts par la gloire du Père, de même nous aussi, nous marchons en nouveauté de vie. Amen. Amen. Les enfants d'Israël t ap mache. Men yo te gen blokis devan yo. Yo te gen obstak devan yo. Sa fè Letènèl pale ak Moyiz, li di yo, di yo sispann kriye, mach. Sa nou wè devan nou an, li pa anyen. Sa nou konprann li ye a, li pa anyen, paske mwen m gen kontwòl la. Lè Bondye gen kontwòl lavi w, anyen pa ka pase mal. M ap redi l ankò. Lè Bondye gen kontwòl lavi w, li gen kontwòl lavi pitit ou, li gen kontwòl lavi madanm ou, li gen kontwòl fanmi lan, li gen kontwòl legliz la. Paske se la fanmi ki fè legliz. Si w yon fanmi angingole, tèt anba, paske legliz la kòmanse lakay, li vin eklate la. Nou konprann sa m di a? Gen moun ki konprann? Legliz la kòmanse avèk timoun yo, kòmanse avèk papa, kòmanse avèk manman. Epi lè nou vin la, nou pa bezwen chante 20 000 chan. Yon sèl grenn kantik nou chante, epi nou eklate. Paske legliz la te kòmanse deja. Adorasyon te kòmanse deja. Egzaltasyon an, li te kòmanse deja depi lakay. Byeneme, nan nouvote de vi sa a, paske Bondye fè pou nou de grandes choses, nous sommes dans la joie. L'église de Dieu Silver Spring. Nan nouvote de vi sa a ou pral mennen an, atann gen moun k ap separe avè w. Ale, sa m di a trè fò. Paske gen de etap ou pran nan lavi w. Gen moun ki pa ka zanmi w ankò. N a pale, n a vin la ansanm. Se lè w pran etap ou di m ap mache an nouvote de vi, yon estil de vi. Menm jan Moyiz t ap mache. Tande, nan tout Bib la, w wè Moyiz janm kriye? Pèp la kriye. Sa yo kite. Y al ak tout afè yo. Moyiz kite palè. Sa pèp la te kite. Li pa t leve tout afè l la avè l. Men yo still ap kriye. Moyiz menm e pa sa l te wè. Gen de lavi w ap mennen, e devan w wè, w pa wè dèyè. E sa fè Moyiz pral mande Bondye pou l wè glwa l. Paske m wè anpil bagay deja, m wè mirak ki fèt devan m deja, m wè lanmè k fann devan m deja, men kounye a m ta renmen wè glwa w. Byeneme, tout moun ki ta renmen wè glwa Bondye p ap ret nan plenyen. Tout moun ki ta renmen wè glwa Bondye p ap ret nan pale anpil. Tout moun ki ta renmen wè glwa Bondye, yo gon, an dotre tèm, yo gon chan devan yo. Moyiz di, m ta renmen wè glwa w. Letènèl di Moyiz, ou menm ki di bagay sa a, m pase jistis mwen devan w, m pase tout bagay. Li di, tout pawòl w ap pale anpil la la, m ta renmen wè glwa w. Se sa m ta renmen. Se sa k t ap fè m byen. Se glwa w m ta renmen wè. Nan mach Moyiz, wi. Letènèl di Moyiz, kòm e zanmi m ou ye, ou mande m sa, men se yon bagay ki difisil. Men ou wè wòch sa a ki la, kanpe sou li. Lè m ap pase, men m va pase sou tèt a w. Ayayay. Paske pa gen moun ki pou wè m, Moy, e pou viv ankò. Sa fè Etyèn te oblije ale. Etyèn pa t ka viv ankò. Si m ta di sa la, m abitye di l deja, e pa kout wòch ki tiye Etyèn, se pale anpil Etyèn. Gen de bagay ou wè ou pa di l. Lapè Bondye avè w. Etyèn di m wè syèl la louvri, Jezi debou adwat Papa l. Si l wè Jezi, li wè Papa a, e nan tout Bib la yo di m Jezi chita. Men Etyèn ap avanse. Byeneme, lè w travay byen pou Bondye, ou gen ochan nan syèl la, tande. Menm lè lèzòm pa ba w ochan, menm lè lèzòm pa wè w, men nan syèl la, ayayay, ou gen ochan k ap tann ou, ou gen yon salitasyon k ap tann ou. Ayayay, kot moun ki t ap chante la yo talè a? Amèn wi. M di amèn legliz. Mesye jwe pou Bondye, tande. Ke yo konprann nou jwe, ke yo pa konprann nou jwe, paske nou gon ochan, lè dam misyonè nou gon ochan, lè gwoup chant, menm lè n fatige, menm lè vwa pa bon, onksyon konn chanje vwa. Ann pa reponn mwen. Pa janm plenyen di vwa w pa bon. Depi w wè yo mete w skedil monte tou nèf kou nèf pwen. Paske pandan w anlè a gon bagay k ap fèt la. Konbyen moun ki kwè sa? Paske gon Bondye k konn restore, gon Bondye k konn touche, gon Bondye k konn geri, gon Bondye k konn pase. Lapè Bondye avè w. Moyiz di m vle wè glwa w. Sa k enterese moun sa y ap plenyen, mwen m pa nan plenyen. Wout ou fè avè m, m gade m wè yon ti dife anndan w tou vwa. Bagay m pa ko janm wè. Oh! Non monchè, se glwa w sèlman m bezwen. Li di, Moyiz kanpe sou woche a, ki senbolize Jezi. Ayayay, si w kanpe sou Jezi, ou pa ka pa wè Bondye. Leve de men w anlè non. Si w konn Jezi, ou pa ka pa konn Bondye. Fò w konn Jezi pou w konn Papa a. Lapè Bondye avè w. Fò w konn Jezi pou w konn kiyès. Di Moyiz, lè m ap pase, w a wè do m. Sa fè Moyiz pa gen okenn enterè gad dèyè, paske l gen yon do l ap gade. Lè w ap gade do Bondye k devan w, nan mach ou a, ou pa ka rete nan briganday. Ou pa ka rete nan fè ti pil gwo pil. Avè w m ap pale pwotestan gate. Bon, gen pwotestan gate, gen pwotestan gate tankou bannann po bank ki, ou konn mo a. Lè w bannann po bank pa chè, men ou mèt mete dlo, pa met dlo, kè l toujou nwè. Ah, ou pran bon pwotestan a pou mele. Tout sa w di pou li, lè w lan na, lan no. Lè w lan no, lan na. Men moun ki sove a, pitit mwen, ou vire l bò sa, li la, ou vire l bò sa, li la. Ou fè l malonnèt, li la. Li pa konprann anyen. Paske l gen yon bagay l ap swiv. Amèn, amèn, amèn. Pastè Belleriche pa konn pou mwen, m gen yon bagay m ap swiv. E sa k fè m kanpe m di lè lavi mwen va fini, e mwen janbe rivyè a, lè mwen wè yon maten gloriye. Men yon sèl bagay m ta renmen wè, m ta renmen wè Sovè m nan. Konbyen moun ki ta renmen wè Jezi premyeman? Ou Jezi m ap pale de li. Ou Jezi m ap di kòman l bwòdè. Ou Jezi kòman l chèlbè. Ou Jezi kòman l ye. Kounye a m pral wè l fas a fas. E sa fè m renmen otè a, l di, m ape antre nan vil la avèk yon wòb ki blan, epi kote k p ap gen tristès ankò, kote k p ap gen maladi ankò. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w wi. Men yon sèl bagay mwen ta renmen, mwen ta renmen wè Sovè m nan. Konbyen moun ki ta renmen wè Jezi? Pou m chita bò kot Jezi, pou m leve bò kot, ayayay. Gade, tande, n ap mache an nouvote de vi. Pou nou wè bagay sa. Konbyen moun ki kwè sa? Lè w pran nouvote de vi, nan entwodiksyon, petèt ou pa t konprann sa, m ap redi l pou ou, gen pwotestan k p ap ka ret bò kote w, l ap di w ap fè enteresan, l ap di w ap fè chèlbè, l ap di w ap fè bwòdè, men se pa bwòdè w ap fè, se yon dimansyon w pran dan levanjil ki pèmèt jan m te konn aji a, m pa aji konsa, jan m te konn pale a, m pa pale konsa, jan m te konn bay ofrann mwen, m pa bay li konsa ankò, jan m te konn bay dim mwen. Si gon kote ki gen koken, e nan levanjil. Si m mouye w, leve pye w. Yo toujou gon bagay pou retire nan men Bondye. Se lòt mwa m a ba ou l, tande. Se pa sa Bondye ap tann nan men w. Afè lòt mwa w ap pale avè l la, e biznis pa w. Ou pa reponn frè m. Legliz ou m ap preche si m pa di. Pou di m pastè pe bouch ou. Gen anpil moun la ki dwe Bondye. Anpil moun la non yo nan kaye pou tanp sa. Ou bezwen rezoud li wi. Nan nouvote de vi a papa. E pou al di pas, m te fè yon pwomès. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Ou fè l pwomès, li pa t mande w pwomès, li chita l ap tann ou. Sa m ap di a l trè fò. E sa k fè, ou pa ka fè pwomès, pa fè pwomès. Bondye pa mande pèsonn moun pou l fè pwomès pou li. Y ap bay anvlòp, ou pa ka pran anvlòp, pa pran. Pou ka gen yon vi a Bondye. Hey, gen moun ki mouye la, eskize. Ah, frè, sa m di a l fò. Bondye pa mande w. Pa vin ofri l. Li genyen. E l genyen an abondans. Li pa mande w, pa ofri l. Oh, Senyè, ki lè ki chan ou de a Bondye pitit? Si w fè tèl bagay pou mwen, men sa m ap fè, m pral Ayiti, m pral nan misyon. Bon, w konnen w pa prale. Sa w pè di Ayiti? Ou se yon moun ki krapon. Kite moun ki ka viv Ayiti, viv Ayiti. Moun ki ka preche Ayiti, pa preche Ayiti. Sa m di a l fò. O Senyè, degaje w avè m wi. M pral fè misyon nan peyi m. M te di w, ou pa janm tounen, menm wout la w bliye. Letènèl a fè pou nou de grandes choses, nous sommes dans la joie. Men lajwa sa a, ou ka pèdi l san w pa konnen. Bouch ou ka fè w pèdi l. Lapè Bondye avè w. E Bondye pa mande pèsonn moun pou l pran yon chay met sou do l pou li. E paske li menm ankò l di, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai kisa? Du repos. Leve de men w anlè, kriye, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. M ta renmen nan mach legliz de Dieu Silver Spring pou l gen yon nouvote de vi, style de vie. Style de vie a, moun ki gen style de vie a, yon lòt moun li ye. Moun ki gen style de vie a, yon machin pa fè l kraponnen non. M pral di yon bagay ki fò epi make l. Ou konn lè Bondye pran glwa nan yon bèl machin ke w genyen, ke w ap estat li avèk pous ou, se lè w sonje gen yon sè ki bezwen al fè yon londri. Ou pran machin nèf sa a. E ou konnen l gen timoun. Ou konnen ki sant w ap pran nan machin nan. Menm sè a lè l chita bò kot rad yo pral mennen l al fè londri a, l ap ba Bondye glwa epi Bondye ap pran glwa. Men lè w pran l ou sere l gade. Non frè. Gen de bagay Bondye ba ou, li ba ou l pou glwa l eklate. M ap rele li ankò. Gen de bagay Bondye ban nou, li ban nou l pou glwa l ka eklate. Pandan n ap mache an nouvote de vi, nou bliye tout bagay. Malerezman, e pa sa k fèt kounye a. Nou gen yon pwotestan modèn. Yon pwotestan, gade, oh, zanmi. An nou pran men nou pou nou wè la glwa de Dye. Konbyen moun ki dakò n ap pran men nou pou nou wè la glwa de Dye? N ap mache, n ap mache a Bondye. Gade, ou wè lè w fè yon bagay pou Bondye, nan sa w genyen, nan sa w ap patisipe, Bondye fè yon rezèvasyon pou ou. Ke yon bagay ki estraòdinè. Sa sa vle di, sa m pa t espere, sa m pa t panse, sa m pa t janm kwè, Bondye vin fè l. Paske m te resevwa benediksyon an, epi m pataje benediksyon an nan nouvote de vi a. Nan nouvote de vi a, gen bagay nou pral aprann. Legliz, m di w gen bagay ou pral aprann. Leve de men w anlè, di gen bagay m dwe aprann. Gen bagay m dwe aprann nan koral la. Gen bagay m dwe aprann nan gwoup dòm nan. Gen bagay m dwe aprann nan lajenès. Gen bagay m dwe aprann nan mizik la. Lapè Bondye avè w. Pwoblèm ki genyen nou pa janm fin konnen. Yon ti bebe ka enstwi w. Leve de men w anlè. Gen de moun k ap di yon bagay devan w, se pou w tande moun nan. Lè w fin tande l, w a fè yon analiz. Pou w pral wè pi devan, sa moun nan t ap di w la, li pa t vyen de li menm, li te vyen de Dye. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè fò n toujou mete nou nan kondisyon pou n aprann. Tout moun ki mete l nan kondisyon pou l aprann, l ap vin yon gran, l ap vin yon nòb. Men depi w montre w konnen, gen moun ki vin nan lekòl di dimanch lan, se panike l vin panike pwofesè. Oh, li chache vye kesyon l, vye repons li, epi l lage l nan fal ou. Li gen repons lan. Kesyon l poze a, li gen repons lan, wi. Men l vin. Men gen pwofesè tou frè m nan ki ak Sentespri pitit mwen, w ap tèlman wont ak tout repons lan, ak tout kesyon lan, w ap chita. Zafè mwen menm chak fwa y ap fè lekòl di dimanch nan legliz la, ou wè m ap mache, se pa mache m ap mache non, m ap tande. E gen moun ki vin legliz la, l vini kòmsi, kòm yon konesè. Amen, amen, amen. E tandike frè m nan, tank ou mete w pi ba, Bondye enstwi w plis. Konbyen moun ki kwè sa? Nan nouvote de vi a, legliz de Dye Silver Spring pral desann pi ba pou l aprann plis, pou l al kote Bondye pral avè nou. Se pa la Bondye rele nou pou nou rete. Li gon wout l ap fè. Konbyen moun ki kwè? Se pa yon ti wout non, papa. Sa w di frè Carlo, ou pa ta renmen nan wout la? Ou pa reponn mwen. Fò w di amèn, monchè. Oh! Ou wè se bèl bagay lè nou met tèt nou ansanm. Les enfants d'Israël met tèt ni ansanm. Yo konstwi ansanm, yo bati ansanm. Se youn nan rezon, depi w met tèt ou ansanm, konnen ènmi pral soti grif li sou ou menm. Men toujou rete avèk tèt ansanm. Lapè Bondye avè w. Yes, ènmi p ap dakò moun ki gen tèt ansanm. Paske ènmi li menm se divize l divize pou l renye. Gen de bagay ou wè nèg la vin di, ou panse se te yon bon pwotestan l te ye, paske l te konn ranpli. Tout moun ka ranpli wi. Nou pa ko wè moun nan sot kote l soti avèk yon vye lespri, alelouya, alelouya. Nou gentan ba l pòs. E se yon moun k ap mache fè dega. Legliz la gen lè l pa ka reponn nan. E sa fè, nenpòt nèg pa ka pastè. Fò gen lespri de disènman. E gen de moun ou wè k awoyo, awoyo, l cho, l kon levanjil cho. Se yon kote l sot kraze. Se yon machann kraze l ye, epi ou menm ou vin la, ou pa gen moso lespri, depi ou wè l ou egare. Non, frè. W ap chita, w ap tande, w ap konprann. Lè w fin konprann kounye a, e kèlkeswa kote w ye a, depi w se yon sèvant de Dye, depi w se yon sèvitè de Dye, l ap rele w. Ou mèt dèyè nèt. Ann pa ka reponn mwen. E la pa wè ou menm, ou wè tout moun k abitye chèf, kote w rive. Ou mèt fè 1 an ou gen pou chèf kanmenm. Ou pa bezwen al gen foli chèf. Ou wè, nan fanmi Jozèf li chèf. L al ka Potifa l chèf. Li leve nan prizon l chèf. Li sot nan prizon, epi l mouri chèf. Nan men w frape men w, ou pa bezwen vin pran pòz chèf ou. Men depi Ayisyen antre yon kote, se chèf pou l chèf. Depi l pa chèf, depi l pa alonè, li pa santi l byen. Gen de lè fò w fè yon chita pou konprann. Èske m ka mache sou de pye? Èske m ka mache sou yon sèl pye? Gen bagay fò w konnen, sinon w ap pran gwo so. W ap pran kisa m di w? Gwo so nan mach la. Nan nouvote de vi legliz de Dye, Lespri nan. Le Senyè l ap anseye w. M di w le Senyè la, kisa l ap fè? L ap anseye w. Paske w te dakò pou w anseveli avè l. Ou te dakò pou w mouri nan batèm menm jan Bondye te resisite l a la glwa. L di nou menm tou, se pou nou mache avèk yon nouvote de vi. Sa ka pran m. Frè Désir, sa ka pran m yon mekanis. Sa ka pran m yon tan. Men m bezwen mache nan nouvote de vi. Moun k ap mache nan nouvote de vi, li pa gen tan pou l di m pa nan pwogram. M pa nan bagay legliz. Ou poko janm wè kote yon moun k ap di m pa nan bagay legliz. Oh, sa legliz fè pou ou? Legliz retire w nan peristil. Ah, nou p ap reponn mwen. Mwen, nou pa t konnen la. Legliz retire w pitit. Ou pa al gad tonton w lan anba. Ou pa al gad ti sè w la. Ou gran sè lè w wè ti sè w li, ou ta kriye. E lajwa wi Bondye met nan ou menm. Konbyen moun la gen yon jwa? Lapè Bondye avè w. Konbyen moun la ki santi w gen yon jwa? Oh, lajwa, m te di sa dènyèman, lajwa pa, lajwa fèt avan lavi. Se aprè lajwa gen lavi. Paske lè 3 wa maj gade yo wè etwal la ki briye, yo tresayi de jwa, yo pako menm wè Kris. Lapè Bondye avè w, yo tresayi de jwa, nèg yo gen yon kè kontan, nèg yo, oh! Amen. Avan Jezi, kòman sa te ye pou ou? Chak moun la ka reflechi. Avan Jezi, ou pa t gen jwa. Ou te gen yon jwa k ap pase. Men Jezi met yon jwa nan kè w. Ou pa konn wè w nan mitan lanmò, gwo lanmò, epi w santi w gen yon jwa anndan w. Lapè Bondye avè w. Ou konn nan mitan de pwoblèm. Pastè Beniche pa di nou sa l pase. Li pa di nou ki telefòn, ki kout telefòn ke l resevwa anvan sa, anvan la la. Sa fè nèg pa ka vin mare sosis la. Si w gen sosis pou mare, al mare l deyò. Al mare l nan lari, al mare l anba limyè. Men la, se kote pou moun adore, se kote pou moun edike, se kote pou moun jwenn gerizon, se kote pou moun jwenn. Nou p ap reponn, m konnen nou p ap reponn. M konnen sa, la. La se pa kote pou nou vin taye banda, se yon kote pou nou vin met tèt nou ansanm. Gade 4 mesye dam mezanmi ki vin chante la. Sa se plis ke yon koral. An verite sa plis ke yon koral. Pastè ou pa t ap swiv? San papye. San mizik. M pa bon frape bon. Ale. Kontinye chante. M di nou kontinye chante. Pa kite dekourajman fè n pa chante. Men kontinye chante la gloire de Dieu. Paske gon bagay Bondye met anndan nou. Hey. Men chak fwa m gen le privilèj pou m adore, chak fwa m gen le privilèj pou m chante la gloire de Dieu. Ou mèt pale, m ap chante. Ou mèt kritike m, m ap chante. Ou mèt di sa w vle, m ap chante. Paske m sonje kote Bondye te foure men l pran m. E m di w sa deja, m pa jwenn levanjil nan American Airlines. E tout moun ki jwenn nan levanjil la American Airlines, Yo sèvi Bondye tankou otès. Menm kout baton m pran, sa fè lè m ap ouvè gagann mwen, kite m ouvè l tande frè frè. Se menm pa ni tistis, ni batis, ni pannkotis, ni eletis, m gen Jezi anndan. Lapè Bondye avè w. E m pare tout kote pou m preche levanjil. Depi m ta konn leve men m anlè. Ebyen m sonje, m sonje, m sonje. An 1989, lòske Bondye pral parèt nan sant Vedèt Kwadèboukè pou l mete m deyò, yo mete m kòm moun fou. Politisyen ayisyen mete m kòm moun fou. M pa ko konn Jezi nan vi m menm yon jou. Epi gen yon moun k ap vin lonje yon bib ban m a dizè di maten pou l di m, Louez l'Éternel, car il est bon, car. Gen bagay ke w pa konnen. Lè papa m pral chante antèman m senbolik, pral mete yon sèkèy 100 moun, e moun nan la. Amon leve men w anlè tande. Moun nan. Sa fè wè m son nèg ki pa janm, pa gen anyen k ap fè m fè frekan nan vi m. Ou konn poukisa? Paske m konnen m pase. Prizon fin fè m kriye pou mayi moulen. Prizon fè m kriye pou mayi moulen, epi se yon mayi moulen dlololo. E pa yon mayi moulen ki respektab. Se yon mayi moulen yo plake nan yon mi, tout nèg a la liy avèk yon ti bagay bèl li nan men w pou pase nan panno a. Manman m pral kriye paske m te fè venndezyèm gason. Depi sou kenzyèm nèg la ti mayi moulen an fini. E te orè nou. Benyen nan dlo frèt a 5 è di maten, yon dlo ki sot nan yon glas, pou po w tann baton an, manje mayi moulen an epi baton an. E baton an ki te rete pou mwen, sa m jwenn li. Ah non, non, non. Se li m te jwenn pou jou a. La mwen leve men w anlè tande. Sa fè dènyèman, ou wè dènyèman lè m te vin isi a, m di w m prese, m gen madan pastè m ki te priye pou mwen k mouri, fò m al nan selebrasyon an. Paske se li menm ki t ap fè yon jèn a manman m, paske manman m pa t ko konvèti, li vin lakay la, li tande pawòl la, li tande m pati. Tande byen, yon moun ki pa gen okenn rapò avèk nou, papa m se sakristen legliz, manman m pa nan levanjil, li vin bay jèn lakay mwen. Nan men w frape men w tande pwotestan. Pwotestan k ap chache kay pou yo antre. Pwotestan k ap chache moun pou y al priye. Oh! Madanm nan vini, li di madanm, li di manman m, m vin fè yon jèn wi, wi, pou Mako. M vin fè yon jèn pou Mako. Epi jèn kòmanse. Pa anpil moun, 6 moun manman m di m ki te nan jèn nan. Lè madanm nan pral rive vè midi, li ranpli la avèk la puissance du Saint-Esprit. Li di manman m, li fè jèn nan nan vandredi. Li di manman m, dimanch p ap pase, m ap tounen. Men se yon zonbi k ap vin jwenn ou. La mwen frape men w, ok? Te gen levanjil lontan. Epi le 6 janvye, yon jou vandredi 1989, ki te lè wa. Epi m chita m ap tande Sè Beaulieu k ap pale. Sè Beaulieu k ap di si yo ta jwenn mwen, si yo jwenn Maxime, fè nou konnen, fè l pou mwen, papa nan dezolasyon, fanmi nan de-, e lè sa m sonje m rele Maxime. Mwen, ou pa t janm konn sa. E lè sa konpitè a di m, se ou wi. Epi m ap, m ap. E lè m pa ka di w jan m te ye, men m te nan yon eta deplorab. Epi, gen yon mis ki chita kote m nan, mis lan di konsa, se sa k fè m pa tande Maxime ankò. Epi mwen ak Maxime nan. Epi lè l di sa, m di, o, ou te konn tande Maxime? Li di m wi. M di, nan Radio Liberté, enfòmasyon k ap monte kounye a, li di m wi. M di, men w rele Marie Jude. A yon sèl mis, m te byen, epi l pantan e Marie Jude li rele vre. Konpitè a ba l nimewo telefòn li, ban m. Li di, woy! M di, enben Maxime wi. Li di m, sa w genyen? M di, a, m pa konnen. Paske se pou politik yo te mennen m anndan an. E Avril ki te voye m anndan an. M pa nan pale, m di m pa konnen. Epi lè l ale, li pran dosye m, li jwenn mwen rele Maxime Maximilien. Li di m rele Maxime Louisy. E sa fè m pase nan penitansye, kote kouzen m, direktè prizon an, li pa konn si m la. L ap chèche m. Sa fè w gen moun ki pèdi nan prizon. E pa e non yo pa bay. M rele Maxime Louisy. Ou fin rele Maxime Maximilien, m pral janm reponn. Ah, ou wè si m pa t gon Jezi dèyè m. Lapè Bondye avè w. Si m pa t gon Jezi, yon Bondye pou te pran defans mwen, li te pou l te di, ah, je ne mourrai pas, ti gason, tu vivras. W ap rakonte les heures. Ah, sa vle di ke m pa ka mache menm jan avè w. M pa ka priye menm jan avè w. M pa ka louwe menm jan avè w. Paske tout kondisyon te reyini pou tout zo nan kò m te kraze. Paske m pran medikaman moun fou, m pa moun fou. Gen medikaman m pran, m wè 6 moun, m wè 7 moun, m wè 8 moun. Epi Bondye voye ti pitit la sou wout mwen. Li di, ou konn sa k pase, m pral fè w ale anvan. Paske chak vandredi, yo bay moun egzeyat nan sant Bedèt Kwadèboukè. Li di, m pral voye w anvan, men m p ap ka antre anndan avè w. Se ou k pral defann tèt ou pou w sòti. Li di, m gen de kesyon m ap poze w, fò w pran san w byen pou w reponn. Li di, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Epi l pran dosye m nan, l pote l ba doktè a. Lè m rive anndan, doktè a chita sou biwo l, pa gen chèz, li di m chita. Nan si m lage kò m atè a la, m pa bon menm. M di, dòk, pa gen chèz non dèyè m nan la. Misye di, a, wè, m panse te gen chèz. M di, wi, pa gen chèz. Se pa ri pou n ri non. Se pa ri pou n ri, gen bagay fò n tande l. Epi l di, siyen non m. Li pa ban m plim. M di m ka ekri non, men si w ban m yon plim. Epi, entèlijan ke m ye, m pa ekri Maxime Louisy non. Maxime Maximilien. Bon, m pa konn poukisa non an chanje aprè, m pral ekri Maxime Louisy. Bon, e deyò m bezwen sòti. Ah, misye pale avè m. Aprè sa, misye di m konsa, ah, ou pral gen gwo pwoblèm wi. M di, sa k genyen? Yo pote w isi a pou moun fou, men w pa moun fou. Ou pran twòp medikaman moun fou, selil ou yo, m pa konn kòman yo prale, men sèl Bondye ki ka di yon pawòl pou ou. M di, m pa gen pwoblèm. Lè li di m sèl Bondye a, mwen m pa t ko konn Bondye a byen. M dakò avè l. Epi misye siye fèy mwen. Lapè Bondye avè w. Sa m di w li fè? Li siyen fèy egzeyat mwen. Pa bliye madan pastè a di, dimanch p ap pase pou m pa vini. Epi vandredi. Eben gen Bondye tande. Nan men w leve men w. Si Sylvestre vin la gen Bondye. Si w ap temwaye gen Bondye. Si w gon kote pou chita an pè. Gen Bondye. Paske pa konsa m preche non, ou pa konprann. Lè bagay la anndan m. Lè m rete fò m rele anmwe. Lapè Bondye avè w. Men Bondye. Menm ti pitit sa te gen machin leta, gwo bijou yo konn vin chèche yo. Li di m degaje m pou m wè si m ka ale nan bis k ap vin chèche yo vè midi. Byeneme, yon vye medikaman m te bwè ki soti pou l fè m trennen. M te konn fè ti mache, m byen mache. Pou m fè ti mache a, fò m pran baton. E pa de mizè m pase non. Yon moun fou k fè tèt mwen. Yon moun fou k rete te k fè tèt mwen. Se bagay ekstraòdinè. Vakabon an parèt a yon tonde di li chita. M chita. Se rip, rip, rip. Se di w bon. Epi m ap gade, m di non. Li di, e lòt yo, e lòt yo. E sèl ou gen, e lòt yo. M di, mezanmi. Alò, ou konnen sa m ap di w, jiskaprezan m pa t janm konn kote m ye. Jou m ap sòti a vakabon an fè tèt mwen. Yon nèg te, yon nèg m di w ki t ap travay nan Radio Liberté nan klasifikasyon dè mizik, ki abite Petyonvil nan yon apatman. Ti nèg fre. Hein, sa w di? Moun fre. A sèt epòk te gen lavi. E kounye a mwen m pa konprann anyen ditou. Jenn gason abiye nenpòt kòman. Menm anndan legliz yo soti pou yo vin degize legliz tou wi. Bondye beni w wi pèp Bondye a. Nou Bondye beni w. Leve men w anlè kriye glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Finalman m trennen, m trennen m monte bis la men tout moun demake m. Paske m te rive yon kote se m te gen dan sèlman. Epi dan yo oblije vin sòti paske m fè 2 mwa san manje. Lè m rive Santbedèt Kwadèboukè, m pa manje, paske jan lè w al manje avèk moun fou yo, se pa menm amou. Yo foure men nan manje, frape nan figi lòt, moun ayigwaz ap bat moun. So mwen, m pa ka antre nan lojik sa. Epi depi manje a fin fini vè 2 zè, pa gen manje ankò. E ou konnen l te ye tou, ble a sosis, wi. Si yo ba w yon ti lòt bagay, e ble a sosis la ale nèt, lage l, wi. Bondye fidèl, tande. M di w Bondye fidèl. Bondye fidèl, se sa k fè nou bezwen mache an nouvote de vi. Epi, men yon sèl bagay ke m idantifye, se blan. M pa wè lòt koulè ankò. Se blan paske m te pase nan chanm nwa, m pase nan chanm limyè. Lè w pase nan chanm nwa, nan penitansye a, apre sa yo vire w nan limyè a, kounye a ou vin pa wè ankò. Kounye a m ka wè blan, men m pa ka wè anyen ankò. Kounye a, lè yo prale, lè yo vin avè m, e Mari Jid di m, kote pou yo lage w? Paske lè sa m te rete nan 52 Kafou, m di l lage m bò palè minisipal la. Ou konnen lanb la? E se la machin pase. Machin Kafou e la yo te konn pase. Epi m di la m ap bon. Lè yo mete m la byeneme, m pi pa bon. Ou konn sa k fè m pa bon? Paske kounye a m vin ap fè rankont ak moun. Wè, moun ap monte sou mwen, moun ap vini. Sa vle di kounye a m pa konn kote m ye. Lè yon machin pase monte, m pa konn si l monte. Lè l desann, m pa konn si l desann. E m la depi a inè. Dezè pran m la. Twazè pran m la. Katrè pran m atè a. Men m te gen yon mayo ki te make orijinal koton. Kote m pase, m pase ak ti mayo a. Epi, pandan m atè a, m chita, m gade m wè yon machin ki pase tout vole yon djip. Gen youn ladan yo ki di, a, mwen wè mayo a. M wè yon mayo sou nonm atè a. Gen lè l tiye Maxime, li pran mayo a. Ann rale bak. Kote nèg yo prale, yo di yo wè m Okap. Twa zanmi k pral chache m Okap Ayisyen. Frape men w. Paske Bondye konn voye dekole w, tande. Mwen pou mwen, se yon elikoptè Bondye voye pou mwen. Lè nèg yo desann, nèg yo wè se mwen. Lè nèg yo wè se mwen, nèg ki te pi tibilan nan ekip la tonbe kriye. M di bon, m pa bon. Si misye gen dwa kriye, paske m pako janm wè glas pou m wè figi m. Bondye, Bondye beni w tande legliz. M di Letènèl a fait pour moi de grandes choses. Je suis dans la joie. Pi lè m, lè l pran m l al lage m Kafou, m di pou m reprann mwen, ban m fè samdi a. Dimanch maten, m al bonè. Paske lè sa, machin te konn vwayaje a 4 è, 3 è di maten. Te gen yon machin ki rele Blue Bird, pou moun ki sot Lazil. Se Rousseau ki te konn kondwi machin sa. Monte Blue Bird, m chita nan Blue Bird. Tout moun ki prale, moun lakay mwen, pa gen youn ki rekonèt mwen nan machin nan. E m te tibilan anpil, byeneme. Depi yo ta wè m, men Mako, men Mako, men Mako. M di, oh, sa k ap pase? Bon, kòm m pa gen fòs tou, m pa gen kouray, m pa ka pale tou, m pran bal mwen ofon. Menm Rousseau m al peye Rousseau, m wè Rousseau pa konprann mwen. Lè sa machin te 8 goud. M al bay 8 goud la, Rousseau pa konprann. M di, ok. Men lakay mwen te gen yon bèl antre, yon bèl ale. Epi m ap gade m wè manman m ak papa m ki chita anba galri a, epi ou konn galri andeyò yo ki gen yon ti baliskad. Epi m pa ka pot valiz rad mwen, m ap trennen l. Paske l te twò lou pou mwen. M antre, m kanpe nan glasi a, m di bonjou manman, bonjou papa. M di bonjou, m pa di bonjou manman, bonjou papa, e jan m wè moun yo resevwa m nan. M pa vle yo fè yon atatak. M di, kòman nou ye la? Mesye nou anfòm wi, papa m wi. A, a, gwo koze wi, mesye nou anfòm. Pou papa m pa wè anyen nan vizaj mwen ki sanble a mwen. O espas 2 mwa, byeneme. M tèlman pran baton, m tèlman pran kou, m tèlman matirize, m tèlman. Oh, Letènèl a fè pou mwen. Pou mwen, mwen kounye a konsa. Papa Bondye avè. Oh, gade. M rete m pale avè yo. M pale avè yo pou yo ka konprann. Se mwen menm. Rete, rete, rete. Manman m gon ti kal limyè k antre. Ki sonje madan pastè a te di, dimanch p ap pase m pa vini. Men m tounen yon zonbi. E lè sa a l di Nòton. Alò li te rele papa m Nòton. Li di Nòton, e makouri. Li di dat m la, n pa mwen. Epi kounye a w konnen, ti je fò a, di dat m la, sou mwen. Epi papa m menm tonbe kriye. Papa m pral mouri an me. Mi nan janvye, papa m mouri an me. E m kwè se sekous sa k tiye l. Epi lè papa m pran m, ou konnen, misye gen kouray, mwen m pa gen kouray. Li gen yon ti pakèt bwa l leve, epi l tou al mete m nan yon chanm, m tou fèmen. M fèmen, pa gen moun ki ka wè m. Sèl papa m, manman m avèk lòt frè m yo, sè m yo, ki vini wè m tanzantan, epi m fèmen. M fèmen dimanch, m fèmen lendi, m fèmen madi, men mèkredi, gen yon jèn ki pral fèt bò lakay la menm madan pastè a. Kote papa m fèmen m nan, gen yon pòt li kite, li bliye fèmen l. Vè 10è edmi pral 11è, m pran lari avèk yon baton. M tande manman m di l al nan jèn kay yon mesye ki rele Osnè. M di e menm moun mwen yo. Epi m pran baton an, m pase anba yon kafe, m monte, m monte, m tonbe nan jèn nan. Lè m rive la, men kote m pral la pa lwen non. Men l pran m prèske inèdtan pou m rive. Paske chak kote m rive m oblije kanpe, chak kote m rive m oblije kanpe, jiskaske m antre. Lè m antre, tout moun kontan. Men te gen levanjil lontan, wi. Tout moun kontan, tout moun de men anlè. Epi kounye a, lè m antre, se kòmsi m wè y ap fè yon wout pou mwen pou m antre. E se jou la, pastè legliz la te la, pastè legliz dè mò, pastè Délice des Mornes te la. Pastè legliz de Dye a, li te la, epi ki fè yon plas, li fè yon plas. Kounye a, jiskaske m vin chita kote l. Lè m chita kote l, men m pa t janm ka dòmi nan nwit. Akoz de medikaman m pran yo, epi tèt mwen al repoze sou pye pastè a, m tonbe wonfle. Kounye a, jèn nan fè tanbou gonnen, paske manman m di m pa konn dòmi lannwit, yo pa vle chante pou m pa reveye. Ah, lè fè Bondye avè w legliz. Epi finalman, a midi, M pa wè yon pèsonaj ki parèt sou mwen tou de blan. Li rale yon Bib, li lonje l ban m. Li di m, Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera. Si w pa gen temwayaj, mwen m gen temwayaj. Lè l fin di, lè l fin di sa, m pantan. M di, pastè, priye pou mwen. M ap aksepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen. Se te le 11 janvye 1989. M pa janm bliye dat sa a. M aksepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen. Lè m fin aksepte l, madan pastè a gade anwo, l gade anba, li di, Tita, ban m pitit mwen. Li pa kite m lakay mwen ankò, ni papa, ni manman pa janm wè m. Kounye a, se lakay li m abite, se yon ti kabann, yon ti divan ki nan salon an. Sa sa k te fè m plezi. Lòt jou, lè w wè m te vin la, m ap kouri m al antere madan pastè a. M konn kilès m t ap al antere, wi. L ap met sandal devan devan kabann nan pou m mete sandal nan pye m. M toujou gen yon bagay k ap sot lakizin nan ou anlè. L ap fè Bondye avè w. Byeneme, si m di w, w p ap kwè. 3 mwa pa pase, kilès k ap fè son anndan legliz la? Mwen menm. E mwen, te gen yon bann bagay yo voye sot isi, yo pa ka enstale yo. M enstale tout, m gentan operatè. Gen yon sèvitè ki sot Okay ki rele Laza, Aza, ki vin ap preche legliz la. Sispann fè sa ki mal. Mwen di kilè m pral preche tou. Epi menm kote a, apre 6 mwa, mwen lage yon levanjil nan katye a. E rachte le tan, car les jours sont mauvais. Gen 79 timoun ki kite legliz katolik la, ki vin jwenn mwen. Kounye a, lè m al nan peyi m, m al fè kwazad, se yo k ap dirije ban m preche. Lapè Bondye avè w. M ta renmen fè w konnen, gen bagay Bondye ap fè avè w. Fò w lage kò w, fò w gen yon nouvote de vi, fò w konprann Bondye nan yon dimansyon. Depi w konprann Bondye nan dimansyon w konprann nan, pa gen anyen k ap bare w, pa gen moun ki ka bare w. Depi lesyèl rele w, ou p ap an pàn mikwo. Gen nèg k ap kriye paske yo pa gen mikwo. Se lesyèl ki pa t rele w. Depi lesyèl rele w, si yo pa ba w mikwo mikwo nan nò, y ap ba w mikwo nan lès, yo pa ba w mikwo nan lès, y ap ba w mikwo nan sid. Si w abitye chante la gloire de Dieu, pa gen yon kote w rive ou p ap chante. Ou ka pran tan pou chante, ou ka pran tan pou adore, ou ka pran tan pou louwe, men lè lè pa w la rive, lòm p ap ka bare w, pwotestan p ap ka bare w, relijyon p ap ka bare w. W ap kanpe pou Jezi w la. Damon leve men w an aswè a, an siy d'adorasyon, an siy d'exaltation, an siy de louwanj, an siy de remèsiman. Gen bagay ke Bondye pral fè nan lavi w, gen bagay Bondye pral fè nan fanmi w. L ap etone anpil moun, l ap etone papa, l ap etone manman, l ap etone pitit, l ap etone sè, l ap etone frè. Kote batri a? L ap etone yo. Kote òg la? L ap etone yo. Ke boule Bondye, Bondye kapab. Pa gen anyen Bondye m nan pa fè. Bondye m nan konn pran moun, moun ki pa kapab, moun ki pa. Ranje kò w. Ranje kò w pou wikenn nan. M santi gen bagay ki pral fèt samdi swa. Demen swa gen bagay ki pral fèt. M santi dimanch maten. Konbyen moun ki dakò? Gon preparasyon k ap fèt. Ou mèt kanpe, ou mèt kanpe, ou mèt kanpe. Oh. Oh. Leve men w anlè, leve men w legliz. Leve men w. Leve men w, leve men w. Gen moun ki gen pi gwo temwayaj ke mwen. Se temwaye yo p ap temwaye, gen moun ki gen pi gwo temwayaj. Gen moun ki te mouri ki leve. Gen mò la, gen mò. M di gen mò. M di gen mò la. Mwen di gen mò la. Oh, gen moun ki te mouri ki leve. Gen moun yo ta. Woy, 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 woy. Kot medam mwen yo, pase non, pase non, medam. Pase non. Gen moun ki te dòmi. Gen moun nan ane pase a. Ou te mouri, tande. Ou di ou te mouri. Jezi ba w lavi. M di Jezi ba w lavi. Leve men w anlè di Jezi ban m lavi. Se pa lòm ki te ban m lavi. Se pa doktè ki te ban m lavi. Se pa medikaman ki te ban m lavi. Se Jezi ki te ban m lavi. Se pa, non, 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 non. Doktè pale, se vre. Doktè bay preskripsyon, se vre. Men gon moun lè l vin lannuit, lè l antre lèswa, lè l antre nan kay la, lè l antre lopital la, alelouya, li vire w bò. Ou pa t santi gon moun ki te vire w bò, gon moun ki te manyen w, gon moun ki te touche w. Se lesyèl ki te touche w. Se lesyèl.